Bonjou entènèt, mwen salye nou, mwen rete kwè nou byen. Jodi a nou pote yon enfòmasyon pou ou k ap vrèman enpòtan sou afè vwayaj yo, pou w ka konnen kilè vwayaj yo ap kòmanse. Ebyen, Copa li menm li deside mwa jen an pou l kòmanse travay li. Pou l kòmanse travay li apati de 12 jen, ebyen Copa ap kòmanse reprann travay li. Ou menm ki t ap tann dat sa a, ou te vle konnen dat la, ebyen li deja rive. Apati de 12 jen, Copa ap reprann travay li. Men nou pa di w se vwayaj yo k ap kòmanse pou 12 jen an. Men l ap reprann travay li, daprè yon nòt ofisyèl li sòti. Apre sa, sa ki enpòtan ankò, sa ki vrèman enpòtan, pou Ayiti ap genyen 2 vòl pa semèn. 2 vwayaj k ap genyen pa semèn, rezon an, bagay yo p ap menm jan. Men tanke pou pa genyen pyès, ap gen 2 vòl pa semèn, l ap enpòtan pou nou. Ebyen koulye a la a, tandiske ap genyen 2 vòl pa semèn, ebyen ou menm ou gen dwa rete konekte ansanm avèk ajans ou a epi pou w kapab konnen kilè ou menm w ap ka vwayaje. Koulye a la, lè Copa genyen pou l sòti yon lòt nòt pou l di, ebyen, li kòmanse travay li apati de 12 jen, ebyen men kilè tout vòl yo ap kòmanse, men nan ki peyi l ap antre, men nan ki peyi yo pa kite l antre. Ebyen nan peyi yo kite l antre yo, l ap antre san pwoblèm, ou menm ki te gen vwayaj ou pou te vwayaje, san pwoblèm w ap ka vwayaje. Apre sa, sa ki vrèman enpòtan ankò pou moun ki genyen viza ki t ap vini Brezil yo, ebyen nou konnen viza sa yo gen ladan yo ki pa pou anpil tan, gen moun tou ki t ap vwayaje viza deja espire. Ebyen koulye a la nou menm kisa nou ka di ansanm avèk ou? Konsèy nou ka ba w ou, nan sans sa, tandiske viza pa w la li menm li deja espire, ebyen koulye a la ou ka pran vwayaj la pou Giyàn. Paske nan moman an, yon moun ki te genyen pou te vin Brezil se sou viza, ebyen viza ou espire, ebyen si ou pa ka jwenn otorizasyon pou vini, ebyen pa gen lòt bagay ou ka fè, ou ka remake biyè a pou pase pa Giyàn. Paske Copa li menm, ou ka chanje biyè a pou ale kinenpòt lòt kote. Konprann? Ou menm ki te genyen pou te vini Brezil, se sou viza, ebyen koulye a la ou ka chanje li, ou fè ajans ou a vire biyè a pou ou, pou w antre Giyàn san pwoblèm pou fè plis rapid. Men sa se jis yon konsèy, ou menm ou ka fè tout sa ke ou vle osinon èske se demann viza w ap remande ankò? Ebyen nou pa konnen. Ou ka fè tout bagay. Apre sa biyè sa yo, biyè moun ki te genyen pou te vwayaje sòti mwa mas pou rive jiska kounye a, enben biyè sa yo, yo make yo. Ou ka make yo pou jis ane k ap vini san pwoblèm, ou p ap pèdi biyè a. Ebyen se konsa, se sa nou te konnen, nou pote pou ou. N ap chèche plis enfòmasyon toujou pou nou pote ba w, k ap enpòtan pou ou mèt rete kè kal, tout bagay ou ap mache, kòb ou p ap pèdi. Sitou ou menm ki te ansanm avèk nou. Sitou pou ou menm ki t ap vwayaje ansanm avèk nou, rete kè kal, tout bagay ap pase byen pou ou san pwoblèm, rete konekte ansanm avèk nou, ou ka rele nou, ou ka pale ansanm avèk nou, n ap di w tout sa nou konnen san pwoblèm. Dakò, ou ka toujou poze kesyon, ou ka toujou kite kesyon w ap poze a nan kòmantè yo, san pwoblèm n ap reponn ou ansanm avèk kesyon yo. Li trè enpòtan, w a toujou abòne ansanm avèk chanèl la pou ankouraje travay nou genyen n ap fè a. Mèsi tout moun. Mèsi entènèt.